Chers amis dans le Seigneur Jésus-Christ, la paix de Dieu avèk nou. Se toujou ankò avèk nou, Sè Ruth Cadet, ki vini ankò sou panèl la pou kapab lèse nou itilize pa Bondye ki vle fè yon mesaj pase pou sila yo ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, men pandan se tan ke Satan le dyab ap jwe yon bèl jwèt ansanm avèk yo, e ke mwen beni non Bondye, e se toujou yon privilèj pou mwen menm, e lòske Bondye itilize e vwa mwen pou li fè mesaj pawòl li pase. E jodi an, Bondye te vle ke mwen pale sou, e m te kapab di sou mesaj sa ki, mesaj sa, Dye te ban mwen li depi le 24 desanm 2008, Dye ban mwen mesaj sa, e ke m te ekri l, m mete l yon kote, e jodi an, le Saint-Esprit de Dieu pouse mwen a pale ou ankò a pataje mesaj sa ansanm avèk nou. E Saint-Esprit de Dieu te itilize mwen, e lè m te santi Lespri de Dye ap itilize m fason sa, mwen te pran kaye a plim, se te an 2008, 24 desanm 2008, mwen te pran kaye plim pou m te kapab ekri sa. E Bondye te vin fè m konprann yon bagay, e kote ke anpil fwa, kretyen yo, sila yo ki asepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, e ke ki pa vijilan, epi tou Satan le dyab menm ap itilize yo, ap jwe de yo. W ap gade nan imaj sa a ke mwen menm mwen fè menm, w ap wè de bourik. E w ap wè bourik sa a, li pote, gen youn nan bourik yo pote yon pil chay sou do l, sou rèl do l menm, egzakteman sou rèl do l. E wè, m ekri chif 12. E kòm ou toujou raple w de ti pwovèb sa k toujou di, bourik pa vle pote chaj sou do li, 12 chaj sou do li, yo ba li pote 6 chak bò. Enben, selon Sentespri de Dye ede m a konprann, anpil fwa Satan le dyab ap jwe ansanm avèk vijilans kretyen yo, pandan ke kretyen yo panse ke y ap fè volonte Bondye, poutan ènmi an menm ap itilize yo, yo vin tounen bourik Satan. Sa vle di ke yo vin oblije ap pote de chaj peche, de fado lou, yo vin esklav de peche sa a ke y ap pratike a, e ke yo pa rann kont se yon peche li ye. E selon Sentespri de Dye ede m a konprann, ou pral gade pou wè, e souvan, ènmi an konn itilize e taktik sa. Pou anpil moun ki panse ke Satan le dyab, son egare li ye, son enbesil li ye, li pa konprann anyen, poutan, lwen de la, hein, lwen de la, paske pa bliye ke se nan syèl li sòti, sa ke li jwenn yon pakèt fòmasyon auprès du Dieu le Père, e pa bliye tou, yo te retire un peu nan pwisans li, men yo pa t dezame l nèt. Sa vle di ke li gen toujou otorite. Men kidonk, lòske w an Kris e ke w rekonèt otorite ke Bondye ba ou, se lè sa w ka domine sou Satan le dyab avèk tout disip li yo, ki a savwa les démons, e tout èv li yo, a savwa tout èv peche lachè. E lè yo pale de peche lachè, gen anpil moun ki panse se sèlman e lè moun antre nan bagay fi, a kouche youn a lòt, se sa ki peche lachè. De tout peche ke se lachè menm k ap mennen w, k ap di w men sa pou fè, men sa pou fè. Se pa Lespri de Dye. Se tout bagay ke ou pa lèse Lespri de Dye dirije w, konnen ke ou sou lachè. Se sa l ye. Yon pawòl ke ou pwononse, ou pa lèse w gide pa Lespri de Dye, ou sou lachè. Yon konsèy ke w ap bay yon moun, ou pa lèse w gide pa Lespri de Dye, ou sou lachè. Dèfwa ou gen dwa panse ke w ap bay yon bon konsèy avèk yon moun pou l kapab mache dwat sou wout levanjil, epoutan se plonje w plonje l. Paske poukisa? Paske w te sou lachè. Ebyen, nòmalman, Dieu le Père te pèmèt ke m a konprann sa, e kote ke li te fè m konprann yon bagay. Pou moun ki anndan legliz, e ki tounen bourik Satan,. E pa bliye, si ènmi an fè w konprann ke si w pa vle pote 12 la dirèkteman anndan mitan rèl do, l ap ba w pote sis chak bò. E ou pral gade vrèman vre, ènmi an jwe sa anpil. W ap gade pou wè, si moun nan pa vle tonbe nan adiltè, ebyen ènmi an fè li gen anpil konvwatiz. W ap gade menm lè anndan legliz, e mesye marye oubyen dam marye a, li konnen ke l marye, li pa pral vrèman kouche avèk yon moun, men pandansetan li anvi moun sa, li anvi moun sa, sitou mesye yo sa konn rive yo anpil, men l anvi moun sa, se kankou li ta wè moun sa se nan kabann li pou l ta ye, ou konprann? Egal la, ènmi an, piske ou pa fè adiltè la, paske adiltè la se ak la menm, men li ba ou konvwatiz la, ou gon je sou madanm moun yo ki pa pa w, ou gon je sou mari moun yo ki pa pa w. E si toutfwa ke yo pa ta vle tonbe nan fònikasyon, enben kisa ènmi an fè? Li fè yo pratike la masturbation. E la masturbation, Bondye te vin fè m konprann yon bagay de masturbation ankò. Masturbation an, li gen menm konsekans, li gen menm konsekans avèk moun ki ap pratike la, moun k ap fè bagay omoseksyalite yo. Paske masturbation an jwe menm wòl la. Imajine w yon moun ki vin omo, e li chanje de sèks, menm lè se yon gason, li mache kou yon fi, li pale kou yon fi, e li aji kou yon fi. Anben, la masturbation se menm aksyon an l fè w fè. Paske imajine w, yon moun k ap mastibe, li oblije alafwa fi e gason. Eben, yon moun ki omoseksyèl, li oblije alafwa fi e gason. Kidonk, konsekans peche pou omoseksyèl, se menm konsekans peche li ye pou mastibasyon. Egal, ènmi an ap jwe avèk kretyen yo. W ap jwenn anpil ti jèn anndan legliz pratike la masturbation, piske yo pa vle al nan fònikasyon. Ou konnen, fònikasyon se lòske w poko marye ou tonbe ap kouche anndan legliz. Ou konprann? W ap kouche avèk jèn fi, w ap kouche ak jèn gason, se sa k fònikasyon. E ke ènmi an ap jwe avèk yo anpil. Epi, moun ki pa vle vòlè, ki sa l ba yo? Li fè yo bay anpil manti, paske se vyole w vyole konfyans moun. Lè w ap bay manti, ou vyole konfyans moun. Li fè yo bay anpil manti. Sa vle di ke ènmi an toujou fè yo konprann ke si yo pa vle pote 12 la, l ap ba yo pote sis chak bò, paske l vin pa twò lou. Ou pa konprann non, l vin fè peche a parèt lejè, poutan toujou menm bagay la. E ou pral gade ankò, gen de imaj ke yon moun, kon kretyen chita l ap gade, oubyen de videyo ke l chita l ap gade, li tou patisipe dan lenpidisite, sitou videyo sou sa ki rele pònografi, ou moun sa a, li tou patisipe sou lenpidisite, paske moun ki chwazi fè videyo sa, se pa moun ki marye yo ye. E ankò, menm lè yo ta marye, li pa fè sans kote ke yon bagay entim parèy pou yo ekspoze l. Èske w konprann? Kidonk, yon moun ki chita ap gade pònografi, ki panse ke, o wi, se pòz ke y ap chèche pou yo ka byen fè l, enben, m kapab di w, ènmi an tou fè w patisipe dan lenpidisite. Kidonk, nòmalman, ènmi an vin fè w pote sis chak bò, l pèmèt li lejè pou ou menm pou w pote sis chak bò. E nan sans sa, mwen di Bondye mèsi dèske li pèmèt ke nou a konprann kòman pou nou kapab vijilan. E pa bliye tou, dam misyonè yo, dam misyonè yo anndan legliz yo vrèman, vrèman, yo vrèman pa jwe wòl yo, kote ke pou yo ta ankadre jèn yo, jèn yo ki fèk marye, pou yo ta ankadre yo, pou yo ta pèmèt yo ke yo renmen mari yo, pou yo ba yo de konsèy kòman pou yo jere fwaye yo, men yo prefere pale jèn yo mal. E ke tout sa se sis chak bò ke ènmi ap ba w pote. Dèfwa ou konn ap gade yon moun kareman ki, e ke ou pa gen anyen ansanm avè l, ou menm konnen ou pa menm konnen l, men epi lide w di w konsa vire gade dèyè. Epi lè w vire gade dèyè, ou wè fason moun sa ap gade w, se tankou moun sa ta vle vole sou ou oubyen l gon pwoblèm avè w, tandiske w pa konnen l. Kisa li fè? Se kalomni an sekrè. Moun sa gen dwa ap gade, li di, oh, gade eta sa, mezanmi, li pa t ka mete tèl koulè a tèl koulè, oh, koulè soulye a pa bon menm, mezanmi, kòman moun sa abiye la, kòman moun sa ap pale la? Sa rele kalomni an sekrè. Anndan fon kè moun nan, moun nan ap di yon bagay, epi tou, lè rega w tonbe sou moun nan, epi moun nan fè yon jan l ri, lipokrizi. Kidonk, tout sa se de, e m te kapab di de fado ke ènmi an ba w pote sis chak bò. Lipokrizi, lipokrizi anndan legliz se yon bagay ki wow, ki odye, ki bagay, ki level la ale wo, level la monte trè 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 wo. Lipokrizi anndan legliz se sa k ap manje kretyen yo. Yo ipokrit anpil e yo pa ka fè diferans antre lespri de sipò ke Dye mande menm ke youn sipòte lòt, yo pa ka fè, m te kapab di, diferans antre lipokrizi. Lespri de sipò, ki sa l ye? Lespri de sipò, se lòske yon moun fè w yon bagay, li fè w mal vrèman. Pou yon moman, li fè w mal. Men aprè lè w byen reflechi, ou wè se pa fòt moun nan, oubyen w chwazi padone l, epi w libere l nan kè w, epi w di w still kontinye ap mache ansanm avèk moun sa, ou still kontinye zanmi l paske ou libere l. Anndan w libere l. E deyò menm, ou poze aksyon an ke w libere l vre paske ou rezanmi l ankò sensèman, ou repale avè l ankò sensèman. Men lipokrizi, ki sa l ye? Lipokrizi se lòske moun nan gen yon pwoblèm avèk yon moun. Swa moun nan te di l yon bagay e ke l pa kontan, swa moun nan te fè l yon bagay ke l pa kontan. Epi tou, li montre odeyò ke moun nan pa fè l anyen ditou. E poutan anndan, wow, se, m te kapab di se yon siklòn, se yon ravaj. Se sa l bliye l pa ta di moun nan, sa l bliye l pa ta fè moun nan. La se lipokrizi. Se pa lespri de sipò, men se lipokrizi. Paske lespri de sipò, li padone, lespri de sipò, li libere, lespri de sipò, li vin real. Se ke moun nan vin real avè w. Si l di w bonjou, li di w yon bon bonjou. Men lipokrizi, lè moun nan di w bonjou, anndan l, se pa sa l te vle vrèman. Kidonk, Bondye pa renmen jan de bagay sa yo. Fòk kretyen yo kapab lage bagay sa yo si nou gen bezwen la puissance de Dieu manifeste nan lavi nou. E si nou pa ta vle tounen bourik Satan, malgre n anndan legliz, malgre nou wè nou gen dwa prale nan misyon, malgre nou gen dwa wè n ap chante nan koral, malgre nou gen dwa wè n ap preche levanjil, lipokrizi, jan de bagay sa yo, abandone peche ke ènmi ap pèmèt nou pote sis chak bò. Li pa ba nou yon sèl kou, men li ba nou sis chak bò. Gen moun ki bay manti, pase sa k ap pati. E w ap wè ènmi an menm, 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 menm. Nòmalman moun nan pa vle vòlè, epi li kòmanse bay manti. Kòmanse bay manti. Des images ke moun nan ap gade, an fen de kont, ki pa fè le Sentespri plezi, ki atriste le Sentespri. E pandan se tan, ou pral gade tou, e anndan legliz, e fanmi yo, yo abandone, yo abandone, yo dekouraje, yo bay demisyon. Paske ou pral gade menm yon timoun 10 an kounye a, anndan fanmi kretyèn yo, timoun 10 an, yon paran pa ka pale ansanm avèk li, yo kite timoun nan fè sa l vle. Yo kite timoun nan fè sa l vle, se ke ènmi an vin ba w pye, li vin pèmèt ke w vin yon manman sitirèz, ou vin yon papa sitirè, e ke w kite timoun nan fè sa l vle, epi pi devan lè l vin pi gran, li gaye nan men w. E ke timoun yo tou ki chwazi pa respekte paran yo, tout se sis chak bò ke ènmi an ba yo pote, yo gon jan pou y ap pale avèk paran yo, gon jan pou y ap reponn paran, lasajès pa anndan yo, tout se sis chak bò ke ènmi an ap bay kretyen yo pote san ke yo pa konnen. E kite m di ou, lòske ou chwazi fè de Dye mèt ou e senyè vi w, an verite, ènmi an pa ka triyonfe nan lavi w pou l fè w tounen bourik li, pou l ba w pote chay sis chak bò. E Jezi li menm, lè l antre pran posesyon nan lavi w, li pèmèt ou lib. Li padone w, li padone tout peche w yo, e li fè w vin viv yon lòt vi pandan ke w ap abandone peche. Epi, yon senp sakrifis, abandone sa Bondye pa vle. Sa Bondye pa vle, adore l ak tout kè. Renonse a pwòp tèt pa w. Dèfwa, nou pa renonse a pwòp tèt pa nou. Se mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, tout tan, mwen menm, mwen menm, mwen menm. Renonse avèk pwòp tèt pa w. E kote sa w pa ka fè pou Bondye a? Kote sa w pa ka fè pou Bondye? Kò w, kè w, lespri w, remèt yo sou lotèl. Depoze yo sou lotèl diven, epi konsa, ènmi an p ap janm ka jwenn ou pou l fè w tounen bourik li, e pou l ba w pote sis chak bò pandan ke w panse ke w ap sèvi Bondye, e poutan w esklav Satan. E mwen deklare ke l'autorité et l'onction de Dieu, la puissance divine du Saint-Esprit pèmèt ou e ede w a konprann mesaj sa a, e pou w kapab konprann e veye lòske ènmi an vini avèk 12 chay sou do w, e ke lè w di non w pa bezwen, veye pou l pa mete sis chak bò kòt ou. Pou l pa met sis agoch, sis adwat. Paske gen de peche li ye, li egal a menm peche a. E ke bon, gen de peche w fè, li egal avèk yon lòt peche. E konsekans lan, se toujou menm konsekans lan. Menm jan Bondye fè m konprann, la fònikasyon e la mastibasyon, li egal a menm peche avèk moun ki omoseksyèl ou ankò transgender. Paske lè w wè moun nan chanje, m te kapab di, nati li, se menm jan lè yon moun ap pratike la masturbation. Se sa Sentespri de Dye te pèmèt m a konprann. Veye pou ènmi an pa fè nou tounen bourik li pou l fè nou pote le péché nan lavi nou kòm yon gran fado lou si chak bò pandan ke nou panse n ap sèvi Bondye e poutan nou esklav Satan. E ke le Sentespri de Dye ouvri lespri nou, ede nou pou nou mache selon la volonte de Dye e dan la santifikasyon, dan la sentete, ke Bondye ansanm avèk nou. Se te avèk nou ankò Sè Ruth Cadet. Bondye beni.